Gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini sou chanèl pa nou an, chanèl enfòmasyon, chanèl Manman Penmba, Carl Lolo. Mwen pote yon videyo pou nou k ap fè aktyalite sou rezo yo. Se 2 Ayisyen ki met tèt ansanm kidnape yon mesye. Madanm a misye. Madam nan rele Marie Dorsainville, li gen 51 an. Mesye a rele Occius Dorsainville, li gen 56 an. Yo kidnape yon mesye. Yo kidnape mesye a, se yon ray dam nan mande misye, misye ba l ray la. Lè l rive l depoze l lakay li, dam nan mande misye pou l rantre. Misye di non l pa p rantre, dam nan di misye konsa, ou konnen, mari m Ayiti, ou konnen mari a mari m. Kounye a misye monte. Pandan misye chita, e gade l gade wè mari a rantre a zam sou li. Epi l pwente zam nan sou misye, li mare misye, li di misye pou l di li enfidèl, l ap fòse pou misye di sa, pou l di l enfidèl. Sa k vin pase? Apre l di misye konsa, fèt atansyon. Si w poupou sou ou, w ap manje l. E si w ta poupou nan bafoum nan tou, m ap fè w manje l. Ayisyen mechan anpil wi mesye. Men towo gwonde a, se li menm ki rale zam sou misye a, ki di misye sa. Dezyèm jou an, li ofri misye manje, misye di non, li p ap manje. Epi l mare misye a yon chèn, li double misye a yon chèn. Ni nan men l, ni nan pye l. Ayisyen, chanje fizi nou epòl tande. Twazyèm jou an, li rale zam sou misye pou misye benyen. Epi, li mande misye 50 mil dola kach avèk tayto machin li a, tout machin li. Epi lè l sot deyò, te gen yon konntenè ki gen klowòks ladan l a tout wonm pa bon kou. Li fè misye bwè klowòks a tout wonm pa bon kou. Ala mechan, mezanmi. Mezanmi, mwen te kontan avèk nou. Mwen te chèche videyo sa pou nou. Sa ap fèt vandredi ki sot pase la. Vandredi ki te 7 janvye 2022 a. Ala mechan, mesye. Se te yon plezi pou m te avè nou. M ale, n a rekwaze nan yon lòt videyo. Babay.